Fanm sa m renmen l depi lontan. M pa janm ka di l sa, tout sa mwen fè pou li konprann. Li inyore sa, posede li pou mwen s on rèv. M pa vle l tounen kochma, m vle onore l tankou yon rèn. Fè l pou mwen papa. Tanpri bebe, vini pi prè m pou m rakonte w lanmou. Bon, kòm mwen, ou konnen chak doulè gason se pou lòt gason, ou konnen. Men ban m di w ti koze. Si w jwenn Sandra e Sandra ta vle retounen, ou p ap retounen avè l? Monchè, m p ap ka retounen ak Sandra. Enben, pa gen pwoblèm. Tout sa k pa bon pou youn ka bon pou yon lòt. Kòman? Non, tout sa k pa bon pou yon moun, li ka bon pou yon lòt. Se yon lòt moun ki dwa wè l, li pa Bon, antouka, m pa konn sa w vle pale a, men pou sa Sandra fè m nan, paske yo di, yo gon pwovèb ki di w, e chen k abitye bwè ze, li difisil pou l kite l. Chen pa bwè ze non frè m. Sa vle di, ah. E vyann yo manje. Ou ka pa konnen. Sa vle di, se yon fason pou m di w ke Gon bagay yon moun fè w, se Bondye menm ki fè w dekouvri l. E si ou menm ou fin dekouvri l, kounye a la, nan twò nayiv ou, w al kenbe moun sa, li gen pou l fè w pi mal. Men fòk lavi a ba l yon leson pou lè l jwenn yon lòt moun, pou l pa fè menm bagay la. Non, sa w di a se verite. Kounye a la, li fin pran leson an. Ou wè, imedyatman li jwenn yon lòt moun, li p ap janm repete fè bagay sa ankò. Lè sa a, nèg ki jwenn li an, Wè li lap jwenn yon bon fanm. Bon m panse se chans nèg la tou. Lap jwenn yon bon fanm. Men mwen menm fò m fè vi m. M pa ko di w bagay serye. Papa Sandra, m ta e lè sa fè m tap di w konsa, Bondye a gran. M al lakay misye, misye rale zam sou mwen pou l touye m. Mwen menm, an verite, m te mèt pale de Bondye, de Bondye, m pat janm konn sa k Bondye a. Anvan sa, m te ap mache ti legliz mwen, m ap priye Bondye, ti lafwa m gen. Lè m rive lòt bò a, depi nan pòt lakay antre lakay misye a, m di Bondye ke l fè tout bagay, ke volonte l. M antre lakay misye a, ou pa konnen Bondye delivre m? Misye rale zam pou mwen pou l touye m, m di, Alelouya, beni swa Letènèl! E atè a m wè misye. Lè m al manyen kou misye, misye mouri frèt wi frè m. Oh! Misye mouri frèt. La e pa mwen menm, se travay Bondye, e pa mwen menm. Mwen menm se. Sa se ou k tiye l? Kòman mwen k tiye a? Non, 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 Ou s on kriminèl! Non, non, non. Ou wè bagay yo papa. Ok mwen gen plizyè biznis baby e pa sèl machin yo map vann bò isi a la ok mwen jis etire yo paske la mwen wè deyò a twò raz avèk gen twòp vòlè deyò a tou ou konprann ap pase vòlè otovizè machin moun bagay sa yo m etire machin yo cheri m mete yo lòt kote. Non paske mwen pa konn mwen pa konnen kòmsi kòmsi w gon bagay ke wap kache m de mwen ou pa konnen. Cheri pa fatige w m paka kache w anyen. Ok Mwen gentan mete w alèz deja. Ou vini la ou mete m nan yon ti kwat la kòmsi nan yon prizon so. Baby, ti kay la pa gen anyen non, ti kay la pa gen anyen non baby. Ou ann gad kòman ti kay ban nou byen kouvri. M dekore, wè nan bay Navidad tout bagay sa yo cheri. Ti kay la pa gen anyen cheri. An atandan m pral ranje. E ou k di kay la pa gen anyen. Men an atandan ou poze w la cheri wè. Men bon ti bagay, ou wè. Ah, se bon ti bagay la sa sa. Tonton Nwèl wi, tonton Nwèl. Tout bagay sa yo cheri. Wè an atandan m jis mete w la baby, m jis mete w la, ou konprann, m poze w la. E menm lè, chak fwa m toujou al achte ti manje pou ou bagay sa yo pa gen, pa gen retouf la. M pa alèz. Bon kisa w vle m? Ou vle m al mete w nan kay la tou sal? M pa alèz. Kisa w vle m fè? Osinon w ap fè m yon lòt kay mete m m pa alèz. Baby, kay pou m ap fèmen an cheri, se kay mwen li ye, m pa nan fèmen kay, ok? E kay mwen pa m li ye, ok? Ou wè, e de plant li ye, de plant, ok? Anlè a pou m anfèmen lòt moun, sa anba a pou rete. E gran nèg, avèk gran nèg ou ye la baby, ou sipoze poze w, ok? Pran pasyans. Pran pasyans pou ti gran nèg la. Ok? Devan je tout moun, ou sipoze gen valè. Ok? Tout moun ki t ap maltrete w, di w nenpòt pawòl, ou sipoze gen valè devan zye yo. E yo pou vin sou ou, e pa ou pou al sou yo. Ok? Ok. Bon mennaj. Dakò. Enben. Paske lè w wè, lè w wè. W ap prepare chemen an pou lòt moun. Paske chak moun. Non, m pa prepare chemen pou lòt moun paske m pa t voye l fè erè. Enben, fanm, ban m di w, fanm sa a ou voye ale a la, granmoun, li gentan bon wi, paske li pran leson. On lòt moun ki pral vini la, li p ap fè erè sa ankò. Antouka, se lavi. Se lavi. Men mwen menm, pou mwen menm, pa gen sa, m pa t konnen. M pa t konnen se te ou menm. Men frè m, m byen kontan fè ti pale ansanm avèk ou. Tout fason frè m, e jan ke m di w la. Men frijidè a ou di pou mwen, ou pa sonje anyen non. M ap kite sa pou ou. Ah, enben, se pa kle kay la sa? Egzakteman, si se, non, m poko ka ba w kle a. Kounye a lè w vini, n ap pran randevou pou m kapab ba w kle a. Enben, alò, si se yon lòt moun, m pa t ap bay, men ou menm. Afè pa m wi, monchè. Ou pa t mal avè m pase sa. Nòmalman. Enben, mèsi, mèsi anpil. Enben, pa gen danje, pa gen pwoblèm. Ou di sou 2 jou, m ka vini. E ban mwen, ya, jodi mèkredi, vandredi si Dye vle, m vin enstale m la. E nan lè 5 è. Bon, bon, se konnen sa w fè pou mwen la, paske w gade ba. M pa t gen anyen, m pa t gen anyen menm non. Anyen menm frè m. Enben, mèsi frè m, mèsi. Enben, pa gen danje non menm. N ap pale. E konsa lavi a ye. Jodi a se pou yonn, demen se pou yon lòt. Enben, ou konn bagay konsa. Enben, pa gen danje non. N ap pale. Ya, m te kontan avè w. Si w. Ah! Mesye! Gad yon tenten! Sa vle di, e misye k tiye papa Sandra? Antouka, e bagay konsa pa gade m. La, gon pwovèb ki di sa w fè, se li w wè. E misye te pati dèyè m pou l te tiye m. Poutèt ke m t ap fè byen. Malgre byen an tounen mal, gade sa Sandra fè m. Sandra kite yon sikatris pou mwen ki p ap janm efase. Si se pou rezon sa tou, m pa gen pwoblèm pou m padone Sandra non. M ap padone Sandra. Men tounen avè l nan vi m ankò, swa jamè m pa gen dwa janm tounen avèk fanm konsa. Hein, pou m pran tout imilyasyon sa yo pou ou. Hein, papa w manke tiye m. On lòt fanm fè kidnape m. M pa menm gen 5 jou deyò menm, epi tounen m tounen, m vin jwenn ou avèk on nèg w ap byen pase. Haa, lavi sa a, fòk Sandra regrèt sa l fè a kanmenm. Ouff! Kounya la, ti vakabon k rele Djelò pa fouti pa gen dyab. On nèg pa gen zam nan men l pou l jete on nèg ki gen zam. E si m te wè misye pran zam nan? Misye pa pran zam nan? Nèg sa e dyab yo ye. Lè sa frèt, lè sa frèt ma tounen. Lè sa frèt ma tounen. Cheri a pa tande sa e ti blag nou ta fè. Ou konnen m avè w pa janm ap fè ti blag non cheri. Ou konnen nan lanmou fò ke nou kontan. Ou konprann? A pa de sa cheri, e m ap vini. M pral soti, ok? Kay la nan men w cheri, ok? Ou konnen fò m tcheke afè biznis yo, ou konnen travayè yo, depi yo pa wè m, yo fè sa yo vle nan travay la. Kliyan te mèt parèt, yo pa resevwa l. E gen kòb la cheri, fè sa w vle pou manje, ok? Fè sa w vle pou manje, manje ki nan envite w la, manje fè w plezi a, manje w konnen w renmen anpil la, w ap fè l cheri, ok bebe? Lè sa frèt, ma tounen. Fè nèg tiye m frè m. Fè nèg tiye m. Menm si lavi, menm si lavi pa anyen vre, li pa gen anyen vre lavi frè m. M pap kite ti vakabon sa yo tiye m. Ti vakabon sa yo tiye m. Sandra! Ala mwen fèl soti, li pa al achte nan boutik. Bon mwen rele Titi. Chèy. Paske m cho wi. Antouka, m gen Bondye avè m. M bezwen tande afè di l mwen bon. Alò, Didi menn. Sa k genyen zo a, k genyen wodè. Mwen poze papa, mwen poze mezanmi. Tèt mwen cho papa. Yo menn, m pa konn kisa pou m fè menn pou m rezoud dil la non menn. Yo, kokayin mwen deyò menn, tout bagay mwen deyò, lajan m deyò bòdè. Nèg yo vòlè dil la nan men lòt nèg yo m te voye nan lari a bòdè, ou konprann? Nèg yo pran dil la menn, m pa konn kisa pou m fè. M pa konn, kòm m konnen se nèg frajil ou ye tou, e sa m konnen nèg frajil ou ye, m pa konn kisa pou m fè pou nou ka resevwa dil sa nan men nèg yo bòdè. Sa w di? Ou gon lòt plan? Yo, di m ki plan w genyen, di m ki plan ou genyen pou nou ka pran dil sa nan men nèg yo. Sa pa pou nèg yo bòdè, dil la pa pou nèg yo menn. Yo menn, lajan m koumanse bese menn, paske dil la ki ban m lajan bòdè. Yo menn, ou mèt poze w bòdè, nou konn kòman n ap jere sa bòdè. Ah ok ok menn, non non non, yo menn, ou wè ti dam nan menn, manzè konnen tout lari a m gen biznis tout bon vre bòdè. Yo, manzè parèt, manzè parèt, manzè di m konsa, li te wè machin yo deyò a, e li pa wè pyès machin ankò, ki kote m mete machin yo? Ay, m bay manzè yon bout pawòl, m di manzè konsa ke m fèt anfèmen yon lokal yon lòt kote m met tout machin yo. Konprann? Li gentan pran wi. A, m ap mete kankas tèt li a pawòl papa. Mwen menm, ou konnen dilè nou ye bòdè. E nou p ap janm pase, nou p ap janm sispann fè dil bòdè. Nan dil pou nou mouri. Nan dil pou nou mouri bòdè, nan dil pou nou mouri. Yo, m p ap bay dil vag, m p ap janm bay dil vag. Bon se la nou fè lajan, e la nou manje, e la nou peye lekòl pitit nou. Ou konprann? E la nou peye lekòl pitit nou. Ayayay! Pa gen kote m rete. Sa yo bon pou li, men li menm li anfèmen kay li. Anfèmen kay la. Pa gen kòb li gen fè monchè. M ba l yon ti kòb lè kè m kontan. Ou wè m pral voye ti gason m nan nan inivèsite nan lòt peyi la bòdè? Se kòb dil la menn pou m manntene ti gason m nan papa. Pa fè sa menn, pa fè sa bòdè. Poze w menn, mèt poze w. A men oke bòdè, pa gen pwoblèm menn. Ou konnen kòman bagay yo ye bòdè, dil la menn, fò nou pran dil la nan men nèg yo bòdè. Paske dil la k ba nou manje, se dil la k ba nou. Ki dil sa?